Bonjou e bonswa a chak grenn fanatik Bedjine Kadilak, Anie Alerte e Darline Desca e plizyè lòt mesye dam yo. Nan videyo denfòmasyon jodi an, gen zen kote ke Darline Desca kontinye di li pap fè bak e li pap fè silans, lap kontinye tire flèch kèlkanswa moun ki pa prepare ou pa gen jile pa bal, wap deja pran flèch. Bò kote Darline Desca, li retounen voye dlo ankò. Alò ou menm ki mouye kounya la, ou va di kisa w santi, èske w santi fredi ou di mwens èske w santi chalè. Videyo denfòmasyon nou jodi an se jis pou n fè w konprann ke Darline Desca fè konnen nan kesyon mizik, nan kesyon etchenmay lan, sitou medam yo espesyalman, pou yo rive pase, pou yo fè hit, fòk yo bay bout anba yo, fòk yo bay chat lan. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ou ka pa konprann li konsa wi, si w pa yon entèlijan. Darline Desca di w pou youn nan medam yo ta rive fè hit, pou yo ta rive dire ap mennen sou rezo a, ou di mwens nan etchenmay lan, fòk yo fè anpil sakrifis. Sakrifis la kisa w panse l ye? Ou pral di an, fò medam yo gen milyon, sesi sela. Wi, yo ka met bidjè milyon an devan w, kote ke w pap ka jwenn li ni nan dòmi. Se yon fason pou yo ka rive kraze w. Se yon fason pou ka rive ba yo bout anba. Alò ou menm ki pral tande videyo denfòmasyon sa kote Darline Desca li menm li dedouble, li retounen fè menm jès, menm bagay ke l te fè lè Anie Alerte te sòti mizik li ansanm a Roody Roodboy, te menm fè konnen ke Anie Alerte chante kwè kabrit, Anie Alerte pa byen chante, si se li menm li t ap fè pi byen, malgre Roody Roodboy te sòti nan silans li pou fè konnen ke mizik lan li trè mòdòp, ebyen Darline Desca li menm li toujou genlè pa vle bay vag, paske l soti nan silans li la wi. Nou nan Luckson Show, epi nou pral fè w tande Darline Desca espesyalman. Pran san w pran tan w pou tande tout sa l ap di yo pou pa di se nou menm ki vin di bagay ki pa nesesè. Ou menm ki fanatik Bedjine, ou menm ki fanatik Anie Alerte, Fatima, Darline Desca e lòt medam yo espesyalman, n ap plis fokis sou medam yo paske se de medam yo Darline Desca ap pale. Ok, sèl sa m konnen. Bedjine fè anpil efò, Anie Alerte fè anpil efò, tout medam yo fè efò, men Darline Desca li menm li pa kanpe pou l fè konparezon, ou di mwens pou l di, kòm m te ka di, pou l ta fè yon ti kal fwen nan sa l ap di an, pou l ta di algoun, pou l ta di doken medam yo, l pa di sa. Men, jan l pale a, w ap konprann li. Prepare w pou abòne, pou pataje e pou kòmante tou pou di nou kisa w panse de sòti Darline Desca ankò nan videyo sa. Ann ale pou prepare w pou abòne, n ap kwaze nan lòt videyo de fòmasyon. Ann al tande. Pou yon atis fi m te di l vrèman vre, pou yon atis fi anpil abi, abi ki fèt. Ou konprann? Gen, m te di ke gen anpil fwa pou yon atis fi m te di l vrèman vre, pou yon atis fi pase nan biznis lan, li konn oblije vrèman fè de sakrifis tèt chaje. M pa di ke se tout moun ki fè l, ou konprann, malgre yo te pran l yo gentan jeneralize l. M pa di se tout moun ki pase pa la, paske w ap wè gen de moun ki pran plis tan pou yo fè wout yo, w ap wè gen moun ki soufri nan biznis lan, w ap wè gen moun ki trime, w ap wè gen de moun ki gen wo, gen de ba. Ou konprann? Men, si w pa dakò soufri, oh, w ap, petèt ke se pa yon soufrans ki gen dwa ye pou sètèn pèsòn, men pou mwen, gen de bagay, gen de bagay moun ka di w oubyen pwopoze w, pou mwen se yon sòt de soufrans ke li ye tou. Ou konprann? Donk, si w pè soufri, si w vle fò mennen tout tan, si w vle fò fè siksè tout tan, enben y ap fè w peye sa. Y ap fè w peye l. Paske biznis lan fèt pou l gen wo e ba. Ok, men se de eksperyans pèsonèl ke w t ap evoke ou de sa w tande? Wi, se si ke mwen pran bokou dapwòch, mwen jwenn bokou dapwòch. Depi nan kòmansman, m potko fè premye pa m, gen de moun ki te tou di m kareman, a, si w vle antre la, kòmsi gen de bagay fò w negosye yo. M konn, si m chwazi pa fè l, donk m pran plis tan. Fò m t al travay, m fè 7 an ap travay nan Nasyonzini, fòk mwen te pran, pou m te ka envesti nan tèt mwen, e sa fè m se yon atis ki kòmanse ta, ou konprann, paske m pa t gen mwayen ekonomik pou sa. Nou pa yon endistri kote ke m wè kounye a moun kòmanse envesti nan de moun, men lontan pa t genyen l, kounye a gen de moun, m kwè menm kòmanse gen record, genyen, bon m pa ka di maison de disque, men gen de konpayi, gen de moun ki montre de konpayi k ap pwodui des artistes kounye a. Se yon moun ki toujou ap reenvante tèt li. Kisa m vle di pa la? Blondedy Ferdinand te kòmanse nan sinema. Si tout moun se la yo te konnen l. Sinema. Lè l vin isit, sinema, sinema, apre sa, m pa konn kòman. La kontak la J-Beat fèt, J-Beat rantre Blondedy nan mizik. Men sepandan, lè J-Beat rantre Blondedy nan mizik, Blondedy te trè popilè. Donk, J-Beat te rantre l, se pou l te ka jwi de popilarite Blondedy a. Men, J-Beat fè yon bèl ti mizik ki mete Blondedy ladan l, se, m poko, m pa kwè ke Blondedy janm chante yon mizik konsa ankò. Ki, kòmsi ki konsa. Se, Blondedy vin pran feeling, nou raple n duo sa, J-Beat Blondedy bagay sa te bay gwo rezilta, gwo bagay nèt, bèl bagay, nou raple n bagay sa. E Blondine pral fè, pral rete pou kont li. Aprè sa k te pase la J-Beat, pou Kanada, nou raple n bagay sa. Blondine pral fè plizyè tantativ. Aprè Blondine kite J-Beat, Blondine sèl ap men ap mache. E pral rive nan yon mitan, kote ke bagay la pa mache ankò, Blondine kanpe. Li retounen ankò. Epi retounen, pral retounen avèk D-Perfect, avèk mizik, kòman mizik sa te rele? Sa li te mete deyò a D-Perfect la wi. Mizik yo te pran pou Karol G an, whatever. Epi mizik sa vin mache, Blondine still ap mache. Aprè sa vin fè yon kanpe, Blondine te anonse l kanpe, se te ansent li te ansent, nou raple n bagay sa. Epi Blondine, tou dènyeman la, Blondine fè plizyè esè, 2 esè, mizik yo pa mache. Men sa k pase? Pandan Blondedy Ferdinand fè 2 oubyen 3 esè, mizik yo pa mache. W ap gade pou w wè ke l ap reenvante tèt li. Blondine pral ofisyalize tèt li kòm manbo. E sa pa kenbe konparativman. W ap wè ke Blondine se moun k a antre ki pral fè Guy Wewe avèk Djouly rekonsilye. W ap wè ke kòmsi Blondine se de tanzantan. Chak sa l fè lè l manke, w ap wè l antre. E jodi an, men li ouvè yon pòdkas ke w ka di sa w vle, men ki ap byen mache. Sa vle di se yon moun ki toujou ap reenvante tèt li, ki diferan de Florence. Ki ap reenvante tèt li pou ke li toujou rete vivan nan mache an. Donk, m panse se yon bon estrateji atis paske dèfwa, se pa tout lè w oblije rete sou menm lin nan. Depi Blondine rete nan lin sa, l santi ke fò l fè yon ti kanpe, l ap kanpe. E ou wè ankò la, li retounen nan bay movi an, ou wè se Blondy ki pran prèske sipèsta bagay sa. Donk sa vle di kèlke pa Blondy se yon moun ki toujou ap reenvante tèt li pou ke l toujou rete vivan nan zye moun. Donk m panse sa se ekstrèmeman enteresan, se pa tout atis ki genyen kalite sa. Lè mizik lan pa bon, l ap pran yon lòt jis pou ke li toujou rete dan lopinyon an. E li rete dan lopinyon an vre. Jan w vle l, jan w vire l, li rete dan opinyon an wi. Blondy toujou ap reenvante tèt li. Menm jan tou pa egzanp nou te ka di menm jan tou, menm jan tou nou te ka di pa egzanp yon djaz tankou Nu Look pa egzanp. W ap wè ke Nu Look toujou ap reenvante tèt li nan yon sans. Pa egzanp, dènye bagay yo fè nan Boston an, ou wè sa se yon lòt bagay ki mete valè sou Nu Look. Ok? Donk li trè enpòtan. Lè se atis ou ye pou toujou ap reenvante tèt ou. Trè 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 bon. Gon kote pa egzanp, w ap wè ke lè pou l fè ti, lè pou Blondy fè ti poze nan sinema l ap fè ti rale a, chak lè pou se zen an l ap reti, l ap rale l, lè pou se, donk se yon moun ki toujou ap reenvante tèt li yon fason pou ke li toujou rete vivan nan zye tout moun. Se trè enteresan. Mèsi a chak fanatik e Bedjine Kadilak e Anie Alerte e tout lòt mesye dam yo ki sot tande enfòmasyon sa, kote ke ou pral pran san ou pral pran tèt ou pou soulinye ki tip de kòmantè ke ou pral fè, espesyalman pou di kòmantè w la si e pou Bedjine, Anie Alerte, Darline Desca, paske nou konnen gen anpil fanatik ki ka tonbe sou videyo sa. Pou ki sa, nou sot tande kijan Darline Desca sot vann biznis lan, espesyalman lè nou ap pale w de Etchen la. Lè nou ap pale w de rit mizik kote ke e medam yo espesyalman pou yo rive fè hit, pou yo rive kenbe, pou yo dire nan kesyon e fè hit sou rezo sosyo ou di mwens nan Etchen la bò kote pwomotè yo, gen anpil sakrifis pou yo te fè, ou di mwens pou yo fè. Kèlkanswa fanm, fòk ou fè sakrifis sa yo. Si toutfwa ou pa chwazi fè sakrifis yo, w ap pran plis tan e pou travay, kòm si m ta di w pou travay pwofesyonèlman. Men si ankò ou pa ta vle pase nan pakou sitou kòman Darline Desca esplike l yo, se kòm si m ta di w fò w ka bay chat la. Èske w konprann sa m di w la? Paske w pa timoun piti, depi lè Darline Desca ap pale, depi lè l te sòti nan silans li pou l te fè konnen ke e Anie Alerte avè Roody Roodboy ke mizik yo te fè a pa t soti byen, ke l te menm kritike Anie Alerte, e la ou t ap wè ke Darline Desca te pale yon pakèt bagay. Ebyen se nan menm bagay sa yo Darline Desca vin detaye pou nou pi byen toujou. Alò m rete kwè ou sot. tande tout detay yo, m swete ke w abòne, pataje, paske tout moun sipoze jwenn enfòmasyon sa, sitou jèn fi, jèn gason yo, paske nou konnen gen anpil jèn fi, jèn gason ki gen rèv yo. Petèt yo vle yon atis demen, petèt yo vle yon mizisyen demen, petèt yo vle fè yon manadjè kèlkonk. Kèlkeswa djòb ke yo vle fè a, pou rive, depi se yon djòb ou konnen ki ka chanje lavi w, li gen risk ladan l. Se sa k fè nou mande a chak fanatik yo pran san nou pran tan nou, fè kòmantè yo avèk tèt nou poze epi pou nou di, èske sa Darline Desca di yo, èske li pase ladan yo, kòman l fè konnen yo? Paske granmoun lontan toujou di, depi w pase maladi w ap konn remèd. Kòman Darline Desca fè konnen yo? E plis, pase tèt ou tou pou panse ke e si tout fwa pou fè it pou dire nan kesyon it lan, fòk ou ka bay chat lan, fò w negosye, fò w pataje yon seri de bagay ki petèt ka parèt difisil paske depi se fouye ou konnen ou gon bagay ki vo nan ou menm ki vo plis ke lajan ok e gen anpil kote ou rive yo pap menm mande w lajan y ap mande w sa ti bout anba m pa vle pou nou santi m ofanse nou non men èske Bedjine pase nan etap sa yo Darline Desca ap di an m kapab pran pou Bedjine la m ka di e lè nou pran de Kadilak nou wè Kadilak fè anpil wout ansanm a Bedjine. Alò m pa konnen lè Bedjine te kòmanse atè de 2019 osè 2016 lè l te fèk kòmanse m pa konnen si l te gentan pran anba nèg yo pou l te ba yo bout chat li men Kadilak fè anpil wout avè Bedjine pou l pete plafon. E ankò èske Anie Alerte pase nan wout sa yo Darline Desca ap pale a? Anie Alerte te kòmanse li te pran baf e l te fè anpil repliyasyon, e l te kriye anpil, li te sibi e li viktim. Èske Anie Alerte viktim paske nou konnen ki jan de istwa Anie Alerte genyen? N ap tann ou nan kòmantè a, m p ap vin di Anie Alerte sesi, m p ap vin di l sis li dat, se ou menm ki pral kòmante si w se fanatik li ou di mwens si w pa fanatik li. Nou pa vle videyo a long, n ap di w babay, n ap kwaze nan plis enfòmasyon. Si tout fwa l enterese w, nou ka plizyè fwa nou ka toujou kontinye avèk deba sa paske Darline Desca li menm li pa vin pou lapè ok.